Se mwen salye tout moun ki anba live la ki toujou sipòte travay sa, espesyalman pou dyaspora yo, mwen kontan e pou ti moman sa, mwen di papa m, frè Lewison anpil mèsi, menm ke lekòl ouvri, mwen pa gen konje, se yon plezi. E menm si lekòl fèmen? Menm si lekòl fèmen, mwen pa gen konje. Mwen santi m kontan e mwen pa gen mèsi pou mwen, mwen pa gen mo pou remèsye dyaspora yo avèk papa m tou. Yes. E jodi a ou santi w fyè paske la e w ap bat bè tou? Wi. Kisa lekòl vle di pou ou? Lekòl la li premyèman nan vi a pou mwen di sa ki pi enpòtan nan vi a se de bagay ki pi enpòtan se premyèman se Bondye dezyèmman se lekòl. E lekòl. Jodi a ou kontan men èske ou satisfè de jan madmwazèl la ap frape avè w la? Wi. Li poko kale w? Non. Dakò. Good job la madam.